Gwo lo a, an reyalite, se lese frape sa a ki genyen ant Premye Minis Garry Conille avèk Claude Joseph. E kite m di nou ke sa pa yon nouvèl pou mwen. Li pa yon nouvèl, sa se 1. Men dezyèmman, mwen pa ni etone, ni choke de sa k pase a, de sa k rive a. Ok? Dabò, sonje m toujou di nou ke nan tout sa nou wè k ap fèt la la, Ayiti poko ladan. M toujou di nou sa, Ayiti poko ladan. Ok? Lè Ayiti ap ladan, mwen menm m ap konn sa, e m ap fè n konn sa. E m ap onèt avè nou, lè Ayiti ap ladan tou, m ap konnen tou. Non sèlman m ap konnen, men m ap prèske pati prenant ladan l, paske m ap pral ankouraje sa k ap fèt ki prale nan sans Ayiti a. Wè, sa di ke gen de siy avan kouwè k ap pral rive sou mwen. Gen de sinyal ki pral voye, mwen menm otomatikman m ap entèsepte yo, m ap dekripte yo, epi m ap pataje yo avèk nou. Men pou le moman, Ayiti poko ladan. Ayiti poko ladan. Gen de moun ki poze kesyon, ki di, wi, men poukisa yon rankont konsa al fèt lakay yon konseye prezidansyèl, en la personne du docteur Louis Gérald Gilles? Èske se nòmal? M pa kwè gen yon pwoblèm nan sa. M pa kwè gen yon pwoblèm dans le fait que Premye minis lan, bon, nan kad de rapò de bon vwazinaj, ke l ta ka toujou ale nan yon rankont avèk des Ayisyen parèy li. Ok? Epi, yo diskite. Paske pa gen ankenn kote w pa ka diskite peyi. Ou ka diskite peyi nan yon avyon, ou ka diskite peyi autour d'un verre, atansyon, en, atansyon pou pa bwè twòp. Ou ka diskite nan yon salon, ou ka diskite nan yon lakou, ou ka diskite peyi nan, m pa konnen mwen menm, nan yon biwo, ou ka diskite peyi nenpòt ki kote. Ok? Men, sonje ke gen yon diferans pou nou fè ant de rankont ofisyèl fòmèl e de rankont non ofisyèl enfòmèl. Rankont ki fèt kay Gérald Gilles la se yon rankont enfòmèl non ofisyèl. Ok? Mentnan, m di nou sa, sa vle di ke se pa yon pwoblèm. Se vrèman pa yon pwoblèm. Mentnan, pou moun ki te ladan l yo, bon, ekout, ou konn ap fè yon rankont, ou envite moun e ke w panse ki merite ke echanj sa a ka fèt e ke w estime ke moun sa a kapab nan echanj lan. E pa bliye nou sou yon tèren politik e anje politik yo, yo trè souvan trè gran. Yo trè souvan trè gran, anje politik yo. E anpil fwa, anje politik yo, se paske yo trè lye, yo entimman lye avèk des enjeux économiques. Yo entimman lye avèk des enjeux économiques. Mentnan, poukisa altèkasyon an li fèt ant Garry Conille e Claude Joseph? Ou di mwens, ban m poze kesyon yon lòt jan. Poukisa se ant Garry Conille e Claude Joseph ke altèkasyon an fèt? Dabò, m pa pral retounen sou sa yo di ki di yo. Sa nou tande ki di yo, wi, gen de moun ki konfime yo pou mwen. E se te, a la rigè, prèske de machann pwason Kwabosal ki t ap frape. Dakò. Mentnan, nou se Ayisyen, e se pa paske kòmsi m ta di w ou se yon premye minis oubyen ou se yon minis, lè yo satiyèt ou, yo satiyèt ou, yo satiyèt ou, epi kounye a, sa ka rive ke, monchè, ou pouse Ayisyen an. Sonje m konn ap di n sa, ou konn ap fè 20 tan, 30 tan ap viv nan nenpòt ki peyi. Gon jan yo rale kòd sansib ou, ou rale Ayisyen an, e Ayisyen an ou met deyò wi. Hein? Se nan sikle monte, sikle desann non, yo jwenn ou wi, hein? Yo di, ah, sa a se yon bon Ayisyen. Ah non, si misye konnen pou l di sa, e l konnen pou l reponn sa, pou l kòm replik, non, sa a se yon bon Ayisyen. Ok? Sa vle di ke Claude Joseph avèk Garry Conille, de mesye yo montre ke yo se de Ayisyen. Ok? Yo se de Ayisyen, Ayisyen du pays, natif natal, natif natal. Ok. Men m konn poukisa tou sa rive. Nou sonje m sot di nou odela de kesyon enterè politik, anje ekonomik, etsetera. Ban m di nou poukisa. Se de mesye sa yo, e se ant de mesye sa yo sa rive. Gon pwovèb ayisyen ki di sa chat konnen an, rat konnen l. Ok? Se egzakteman sa k rive ant 2 mesye yo, pa plis. Je m'explique. Garry Conille te premye minis e l te minis deja. Sa vle di ke misye se yon nèg ki konnen Leta. Lè m di konnen Leta a, trè souvan sa nèg yo bezwen konnen lan Leta a, se menm pa fòseman kijan Leta a fonksyone, ni kijan pou ke yo bay rezilta. Se pa sa. Se ki kote ki gen kisa nan Leta a. Se premye bagay nèg yo bezwen konnen. Dayè, depi yon nèg pral chèf, w ap toujou jwenn yon kantite nèg ki vin di w, chèf la tande non apa e nan bidjè a ou konnen w genyen aksè a tan pousan. Ou te konn sa? Gon lòt nèg k ap vin di w, PM, monchè m te vle fè ti tablo sa a montre w, pa egzanp nan tèl ministè, men, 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 nan tèl direksyon jeneral, etsetera. Oke? Gon lòt nèg k ap vin di w, PM, ou te konnen ke si e ou lan pòs sa a, ou gen dwa a dè jeton pou dè reyinyon. Ou wè, si w minis tèl bagay, èske w te konnen ke chak lè w reyini konsèy d'administrasyon sa a, si se ou menm ki nan tèt konsèy d'administrasyon an, oubyen w se manm konsèy la, ou konnen chak lè reyinyon fèt, ou konnen w gen yon jeton de prezans ki se tan kòb, etsetera. Sa a se oka ou swa premye minis lan oubyen minis lan pa ta konnen l, oubyen l ta bliye l. Men, sa ap toujou fè premye minis lan plezi, wi, ke ou fè l ti rapèl sa yo. Men gen yon danje nan rapèl la. Danje a se ke plis nèg la ki nan anviwònman w lan konnen ke ou gen yon pakèt kote ou ka foure men w, se plis ou santi ke ou gen redevans anvè li, fò w ta ba l yon bagay tou. Sa di chak lè w eksplike l ke, a, monchè, bagay yo pa bon, li plis anvi pa pran w oserye paske se li ki te aprann ou men ki kote bagay yo ye, ò w pa kite yo pouri. Non sèlman w al chèche yo, sinon ou voye chèche yo. E lè w pa voye chèche yo, yo pote yo ba ou. Men Jewondji, yon nèg ki pote 5 ti bwat ba ou, m pa di w ap ba l 2, men w ap fè l ouvè youn kanmenm pou, ou konprann? Sou pretèks ke l ap pataje avèk X, etsetera. Lajan entelijans lan, pa egzanp, gen yon nèg ki te konn al pran yo pou palè. Lè y ap pote yo, se bay nèg la yo pote yo. Ou konprann? Èske misye remèt palè tout? Èske misye te remèt Jovenel tout? Bon, m pa konnen. Men a la sèl diferans, ann pa bay tèt nou manti, e misye sèten ke nèg la gen ti bagay li nan men l, e li pa egare, papa. Li p ap janm rete kòmsi m ta di w l lonje tout bagay yo ale, e pa vre. Donk, tout anje k gen la, se yon afè de lajan, se yon afè de pouvwa, e sa l ye, oke? Mentnan, kòm Garry Conille te deja premye minis, li te minis, li konn tout bagay yo. Donk, lè yon nèg ap negosye avè l, li mande l tèl pòs. Donk, otomatikman, li gentan konnen kisa pòs sa a gen ladan. Donk, li gentan konnen èske l ka ba yon nèg tout posiblite sa a, pandan li menm li premye minis, e ke nèg sa a, nan kad yon akò, li mete moun tèl kote, li mete moun nan konsèy prezidansyèl, li deja gen moun nan gouvènman, etsetera. Donk, l ap eseye evalye, di, e, ou kwè m ka ba nèg sa a tout maj de manèv sa a? Sa se Garry Conille kòm premye minis. Men Claude Joseph li menm li te minis tou e li te premye minis. Sa vle di ke sa ou wè Garry Conille konnen yo, Claude Joseph konnen yo tou. Sa vle di Claude Joseph konn tout kote k genyen yo. Depi w wè l mande w yon bagay, li konn, e paske l konn sa l gen ladan. Depi w wè Garry Conille pa bay li, e paske l konn sa l gen ladan tou k fè l pa bay li a tou. Ok? Sa vle di ke li pa bay li pa deside bay li non, men moun sa a ki mande l la, si l ba moun sa a tout mwayen sa a, e Remake m di nou ke jwèt la se yon jwèt chat ak sourit ke l ye. Ok? M di nou sa chat konnen, rat konnen l. Dakò? Donk, poukisa k fè ke lè gen de moun ki ap batay pou yo rantre nan yon pouvwa, pa egzanp, yo pral rantre nan sa yo rele partage de responsabilité, ki an reyalite se yon afè de pataj pouvwa, jwenn pòs, ok, pou nèg la jere bèl li. Dakò. Kisa k fè ke gen de nèg, e pa bouch yo k chape, men se pli fò ke, bagay la pi fò ke yo menm. Gen de nèg ki vini ki di w, wi men sa m pral fè a tèl ministè, tèl ministè pa gen anyen ladan l. Sa sa vle di tèl ministè pa gen anyen ladan l? Lè yon nèg oubyen yon fanm di tèl ministè pa gen anyen ladan l, sa l vle di? Hein? Enben, depi w wè nèg la mande tèl bagay, yon nèg ki te nan pòs deja, l konn kote k gen zo, l konn kote k gen pay. Ok? Nèg la e zo l ap chèche, l ap chèche pay. Ok? Si se pou sa, e gon seri de pòs, poukisa nèg la pa mande yo? Poukisa m pa tande batay pou Achiv Nasyonal? Poukisa m pa tande batay pou Office des Postes d'Haïti, Lapòs? Poukisa m pa tande batay pou ONACA, Ofis Nasyonal Kadas, Semana? Kòmsi, poukisa m pa tande kòmsi m ta di w gwo batay nèg ap kòman yo vle? Non. M tande ona, APN, AAN, OFNAC, Ladwàn, hey! Oke? DGI. Se sa yo ke nèg yo ap batay pou yo. Oke? Mwen m di w yo menm ankò fè moun wè anba yo. Paske m di w yo menm ankò yo di wi, sa ministè sa a gen ladan l. Ministè sa a pa gen anyen ladan l. Sa l gen li pa gen anyen ladan l lan. Li pa gen yon direksyon jeneral, li pa gen yon direksyon administrativ, li pa gen misyon, li pa gen manda. Sa k pase? Li pa gen sa yo? Sa k pase? Li pa gen sa yo? Non. Depi wè nèg la di w ministè sa a pa gen anyen ladan, oubyen bwat sa a pa gen anyen ladan l, ou konprann? Ou deja konprann sa nèg la vle di. E se pou sa m di w, san jèn, san jèn. E kèlkepa, nèg la pa menm montre kòmsi m ta di w, a, l ap eseye kamoufle bagay la, moun pa ta bezwen wè se konsa bagay la fèt. Non, monchè, sa pa enterese nèg la. E la ankò, ban m di w, ou wè si Claude Joseph, pa egzanp, nan kad de echanj li avèk Garry Conille, ta di li egzije ke l genyen achiv nasyonal, m ba w garanti yo t ap sispèk. Yo t ap sispèk. Hein? Yo t ap poze kesyon, èske se pou lajan? Èske, oke, ki lajan, piske bagay la se lajan k motive n tout moun, pa vre? Men, m ba w garanti, yo ta pral fè yon refleksyon, yo ta pral di, PM, si w wè zanmi an mande achiv, se swa gon dokiman l pral bezwen fè oubyen gon dokiman l pral bezwen chire. Konprann byen wi, paske fòk gon bagay kanmenm ke nèg la pral benefisye, men kijan nou fè Leta a. Se konsa nou fè Leta a. E se konsa nou vann li. Oke? Paske, anpil fwa ou konnen nou menm Ayisyen, nou fè gwo eksè. Nou fè gwo eksè nan tout sa n ap fè. Nan ekspresyon nou, nan sa n ap di. Konprann? Claude Joseph, sa yo rapòte nan kad echanj lan, Claude Joseph di se li menm ki te voye Ariel Henry ale, an grann pati, se li menm, mobilizasyon l, oke, donk li ka voye Garry Conille ale tou. Se sa m ap di w, sa vle di ke se de deklarasyon ki fèt san twòp bemòl, apa lòt la te di se li an pèsòn ki met René Préval prezidan. Ok? Nèg la deside kareman li di w se li menm ki te fè, li bat lestomak li di w se li menm ki te fè René Préval prezidan. Ou tande? Men li menm li kandida, ok, li pa asiste tiraj. Donk sa vle di ke ti kouto pa grate manch li. Donk li ka fè yon nèg prezidan, men li menm l al kandida, li pa ka souse yon mant. Sa vle di se de gwo deklarasyon kòmsi m ta di w, si w koute nèg yo k ap fè deklarasyon, w ap di kèt. Men bon sans ou sipoze fè w di, men mesye kanmenm, vous exagérez. Maniga te ka di sa. Mais écoutez, mais parlons peu, mais parlons bien, n'exagérons pas. Mais pourquoi vous faites ça? Wè, se konsa nou ye. Se konsa nou ye. E ou gen dwa gen de nèg ki pa menm konprann pou l di non, monchè, ou pa ka lage kalite fraz sa. Kouman ou fè nèg la prezidan? Ou menm, sa w te ye ki fè ou fè l prezidan? Ou te gen tout pouvwa sa epi ou menm ou pa ka bay tèt ou pouvwa ou menm. Sa k pase la? Non men koute, nèg la di li ka fè lòt la chèf, men li menm li pa ka chèf. Men gwo pwoblèm la. Sa di ke li prèske parèt ilojik sa nèg la di a, men li di l kanmenm. E li di l avèk anpil fòs, frape lestomak li. Donk se menm bagay la k rive Claude Joseph. Se menm bagay la k rive Claude Joseph. Claude Joseph deside bay tèt li yon kredi. Li gen dwa gen yon minimòm de kredi nan batay kont Ariel Henry, men m pa kwè Claude Joseph dwe pran tou sa. M pa kwè Claude Joseph ka pran tou sa kòm kredi. Ok. Mentnan, se youn nan bagay ki rive Ayiti, ou wè ki jan l fasil, monchè m ka fè w pèdi djòb la e m ka vide w atè, m ka voye w ale, etsetera. Men m pa janm tande yon konba k di m ka transfòme tèl bagay, m pa janm tande sa. M ka fè w wè m vin la, m fè w ayewopò Gonayiv. Ou p ap janm tande yon nèg di sa. M ka fè w wè m vin la, epi m pran Pò di Sid, m fè l rekòmanse fonksyone semèn pwochèn. Ou p ap janm tande pèsonn di sa. Bon, m ka fè w wè m vin la, m pran pouvwa a, epi m debloke tout wout nasyonal nimewo 1, tout wout nasyonal nimewo 2, epi m fè bandi rantre nan twou yo. Ou p ap janm tande pèsonn di sa. Paske sa yo pozitif. Sa yo konstriktif. Men si se pou m ka elimine w, si se pou m ka fè w tonbe, pa fatige w. Konplo sa a, nou bon ladan l e sa e pa manti n ap fè paske nou fè l, nou fè l anpil. Donk sa vle di ke lè de nèg sa yo ap diskite, youn ap veye lòt. Youn ap veye lòt pou yo pa kite ankenn espas pou lòt. Ok? Paske otomatikman ke yon nèg ap batay pou pran pouvwa, paske objektif tout pati politik, se pou pran pouvwa. E sa li klè, pa bezwen moun k ap vin kamoufle, non, monchè se pa vrèman sa k enterese m, non, se sa k enterese w. Depi w lan, depi w se yon lidè politik, ou gen yon pati politik, pati politik la aple pou l pran pouvwa. Peryòd. Mentnan, gen de pati politik, pa egzanp, ki gen dwa konnen ke yo la kòm figiran. Lè m di kòm figiran, nan sans ke sa pral pèmèt ke omwen genyen yon pwoblematik ke y ap adrese, lefèt ke pati a egziste, sa pèmèt ke yo pral genyen posibilite pou yo eksprime yo. Sa pral pèmèt ke yo gen posibilite pou ke yo defann dè tèz. Wè, sa vle di ke omwen dosye pa yo a ap soulve. Menm lè yo konnen ke, a, monchè, ekout, nou pa pral vrèman rive atenn pouvwa. Egzanp senp, Ozetazini, pa egzanp, plen kandida. Men, moun ki kandida yo konnen ke de tout fason, se nan figirasyon yo ye. Oke? Se nan figirasyon yo ye. Men omwen, pawòl, pa egzanp, ekoloji ke yo vle pòte a, y ap gen posibilite pòte l. Pandan peryòd kanpay lan, y ap soulve l davantaj. Sa vle di ke menm lè gen X milyon moun ki pral vote, an jeneral, an tou Ozetazini, enben, yo menm yo konnen ke yo p ap jwenn gwo vòt non, men omwen gen kèlke milyon k ap tande diskou yo a. Omwen, demach la, se pou sa ke l ye. Ok? Le Parti Vert an Frans. Men le Parti Vert konnen ke l pa pral rive prezidan demen maten. Men yo konn sa. Men omwen yo egziste pou ke yo kapab pèmèt ke pwoblematik ekoloji a, li sou tab la e ke yo diskite l, yo gen lavwa o chapit tou, bagay konsa. Dotan ke gon kesyon dekite yo egzije nan tann pawòl yo an Frans pou yo pèmèt ke tout moun gen menm valè tan dantèn, etsetera. Ok? Enben, ann Ayiti, lè w rive nan faz kote ke w ap diskite de pouvwa, men sa pou m jwenn, e men sa m vle, men sa m egzije, etsetera, politik se rapò de fòs. Politik se rapò de fòs. Mentnan, se youn nan rezon k fè ke mwen menm, gen de kote m pa ale. Gen de kote m pa ale, poukisa? Paske si yon bagay rive m la, anpil nan nou p ap menm di ke, a monchè, se yon Ayisyen m ye, mwen gen dwa al nenpòt kote sou teritwa a. Men m ba w garanti, pifò nan nou ap plis di, men mesye Numa, sa w t al chèche la a? E sa n ap di? E sa n ap di? Gen de espas, pa egzanp, depi w al ladan l, li pi fasil pou ke gen de bagay ki rive w ke yo pa rive w. Se pa di m di ou pa gen, ou gen dwa ret lakay ou, pa egzanp, epi pou yon rezon ou pou yon lòt, sa depann de kote w abite, gen yon vye bal mawon ki pran w, oke, sa ka rive. Sa ka rive, m di byen, bal mawon. Men gen yon kote m ale, men gen plis chans pou m pran yon bal, pa menm mawon non, gen plis chans pou m pran yon bal nan espas la. Yon egzanp senp, si m ale nan yon aktivite kote ke tout nèg ap bwè kleren, men nan bwè kleren gen yon kantite moun ki p ap respekte boutèy la. Gen yon kantite nèg k ap bwè jiskaske l sou. Lè l sou, sa k pase? Li pèdi kontwòl tèt li. E lè l pèdi kontwòl tèt li, li pèdi ekilib li. Lè l pèdi ekilib li, enben, li ka fè nenpòt ki aksyon ki p ap fòseman depann de li. Li ka deside gen yon zam sou li pandan l sou, pèsonn pa menm okipe de sa, epi l deside l tonbe tire mezi moun ki nan espas la. Paske l sou. Men kounye a moun pa ka di poukisa l fè sa, li fè sa paske n te nan yon anbyans tout moun ap bwè alkòl. E se pou sa ki fè ou wè, pa egzanp, menm nan sektè ayewonotik la, pa egzanp, oke, nan sektè ayewonotik la, kisa nou konstate? Yo di nou ke lè, pa egzanp, ou genyen 2 pilòt, oke, gen yon pilòt ki se kapitèn an chèf la, epi genyen yon kopilòt, 2 mesye sa yo pa gen dwa manje menm bagay. Oubyen 2 moun yo, gen dwa gason ak fi, yo pa gen dwa manje menm bagay pandan ke yo pral pilote avyon an. Ou konn poukisa yo pran prekosyon sa a? Se pou si jamè sa w manje a, pa egzanp, li te gen petèt yon bagay ladan l ki ka deranje w, pou l pa deranje toulè 2. Ou wè, èske w wè ki prekosyon ke yo pran? Yo evite pou ke yo pa manje menm bagay. Dakò? Enben, sa vle di ke yo prevwa sa. Yo antisipe l. Men nou menm, si sa te depann de nou, m ban nou garanti, se lè nou fin manje l, nou bouke manje l, epi nou ap rann nou kont ke nou tonbe vomi, epi nou toulède tonbe vomi. Paske nou entoksike an menm tan, men yo oblije teni kont de li. Pwobableman, yo vin fè l par la suite, sètadi aprè ke yo fin fè yon kantite de konsta, yon kantite de bagay ke yo vin obsève, epi yo vin di, a, yo oblije fè l konsa, se sa ke l ye. Mentnan, ekout, mwen m panse ke politisyen nou yo, yo trè leje. Nou fè twòp bagay avèk anpil lejète. Nou fè de bagay, kòmsi m ta di w, yon moun pa menm fè efò pou yo anba nou. Paske nou toutouni. Se kòmsi m ta di w yon fanm, pa egzanp, ki ap mache san kilòt, oke, epi li mete yon rad klè, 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 donk tout moun ap wè tout kò l, etsetera. Epi aprè sa, li estime ke w ap devizaje l. Konprann? Paske, ekout, m konnen gen de moun ki pèdi djòb yo pou sa. Sou pretèks ke w t ap devizaje yon moun, e kòmsi m ta di w se yon vyòl a leta latan ke bagay la ye pou jan w ap gade moun nan, etsetera. Bon, dakò. Mentnan, lè m di nou trè leje nan sa n ap fè a, ann di ke de rankont pwograme nenpòt ki kote. Dakò. Premye minis lan al rankontre avèk yon kantite de moun, de moun nan lidè politik, de konseye prezidansyèl, etsetera. Oke. Mentnan, pa bliye, Ayiti ou nan yon sitiyasyon kote tout moun pè tout moun. Men ou oblije, hein. Ou oblije. Paske jis gade yon seri de moun ki te ansanm pou wè nan politik la, gade kijan youn ap denigre lòt pou wè. Ok? Sa vle di ke gen yon nivo de denigreman m wè de lidè politik, de moun, de militan politik ap eksprime alega de yon ansanm de kavalye pòlka ke yo te genyen, ou te ka ba l pwazon tou. Paske gen de bagay si w di sou yon moun, ou ka ba l pwazon tou. Ok? Ou ka ba l pwazon tou. Se pou sa k fè ke mwen menm anpil fèt m pral ladan l, m manje lakay mwen avan. Ok? Yo envite m nan fèt, menm si w wè m deside m prale, anpil fwa, ok, ou wè m manje lakay mwen avan. M al nan fèt la, m fè yon acte de présence, m gen dwa chita e ou wè la a m parèt, epi bon, m gen fason pa m ke m konpòte m, ok, m ka pran yon ti diven. Men ou pap wè m pran diven kote boutèy te kòmsi tou plen, anfen, vè tou plen ap vin pase, etsetera. M pa fè sa. M pa fè sa. M ap bwè yon ti diven, oke. Nèg k ap vin sèvi a ap vin avèk boutèy diven an. L ap louvri boutèy diven an devan m, li vide diven. Oke. M pran yon vè, sa m ap bwè a, m bwè ladan l. Oke. M pa bwè dlo lan vè. M pa bwè dlo lan vè. Ok? Sa di moun nan pase avè dlo, m pa fè sa. M pa bwè dlo nan po. M pa fè sa. Ok? Sa vle di ke chak moun gen prensip ke yo bay tèt yo. Chak moun gen prensip ke yo bay tèt yo. Ok? Donk, sa vle di ke on n'est jamais trop prudent. Paske w ap viv, w ap evolye avèk de moun ki rayisab, w ap evolye avèk de moun ki egri, w ap evolye avèk de moun ki jalou. Moun nan ap ri, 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 men manti se dan l, se pa kè l. Nan politik la menm, se yon bagay anraje nèt. Nan politik la, se yon bagay anraje nèt. E gon kantite de nèg mwen konnen nan politik la, nèg sa yo, olye yo pran prekosyon wè m di w la yo, e pwen y al met sou yo pou yo pa mouri nan pwazon. Nèg la ap antre nan politik, li jwenn yon nèg ki di, a, chèf la p ap ka konsa non, fò m mennen w yon kote la, bagay konsa. Oke? Pou l pa pran nan lanmen monte. Gen nèg ki pa janm bay moun lanmen. Gen nèg ki pa janm bay moun lanmen. W ap vin ba l lanmen, l kore l, papa, l kore w. Konprann? Sa w pote anba zong ou an, w mèt kenbe l pou ou. Tounen avè l. Di w pa jwenn mwen. Oke? Manje gate. Men se konsa nou fè l. Se konsa nou fè l. Kounye a, ann di dega koze. Youn manke lòt dega, etsetera. Kounye a, kisa k te ka rive? Èske, pa egzanp, o nivo de sekirite Premye Minis Garry Conille, mesye yo, oubyen mesye dam yo te gen dwa entèpoze yo, epi yo entèvni nan mitan, e bagay konsa, etsetera? Pa evidan. Se pa evidan. Si de mesye yo te rive pou yo mete men, a se moman la, sekirite e Claude Joseph e Garry Conille otomatikman sipoze entèvni pou evite bagar la. Konprann lojik la, wi? Pou evite bagar la. Sa vle di kwa? Sa vle di ke pou evite vwadfè k ap fèt la. Ok? Dabò, kite m di nou, gen yon kesyon dedikasyon. Gen yon kesyon dedikasyon. Ou lakay yon moun. Si w lakay yon moun, ou pa ka nan di betiz lakay moun nan. Dabò, se yon mank de respè pou tèt pa w, se yon pwoblèm dedikasyon pou tèt pa w. E dezyèmman, e se yon pwoblèm de mank de respè pou moun ke w al lakay li a tou. Ou pa ka vin lakay mwen pou ap grennen betiz, ou pa gen dwa sa. Ou pa dwe fè sa. Ankò yon fwa, yon kesyon dedikasyon. Yon kesyon de savoir vivre, e sa m ap di nou an. E n ap pale de toulède nèg sa yo, sa k pase, se pa de, e de nèg yo gen doktora yo. Ok? Men nan afè konn li, nan afè yon domèn, men gade, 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 gade sa yo remèt an tèm dedikasyon pou wè. Gade sa yo remèt an tèm de savoir vivre pou wè. Ok? Paske kite m di nou, m pa bezwen konn kiyès ki te rantre nan manman lòt avan. Men, si youn rantre nan manman lòt la, pou mwen otomatikman, rankont lan te sipoze fini la. Sa di pa t dwe gen deba ankò. Paske se pa yon afè de paske m p ap dòmi avèk, m konn tande de moun k ap di sa, non m p ap dòmi a joure pou ou, ou antre nan manman m, m ap antre nan manman w tou. Non. Non. Gen de lè fòk ou pa desann nan labou a, fòk ou pa desann nan labou a. Petèt ke w gen dwa di, wi, moun pral panse e pè m pè misye. Non. Se pa yon kesyon de pè w pè misye, se yon kesyon dedikasyon. Se yon kesyon de respè pou tèt ou. Gon kote fòk ou pa desann. Kòm yo di politik se nèg sal ki fè l, enben, nou vann imaj moun sal k ap fè l la. Men an tout lojik, nou pa t bezwen rive la. Men gen de moun ki di wi men e si polisye oubyen sekirite ki nan do Garry Conille te arete Claude Joseph? Atan, e la se pa, depi w fè sa li vin yon sòt de abi, li vin abi de pouvwa. Li vin abi de pouvwa, se separe sèlman pou separe de moun yo. Se abi de pouvwa li ye. An di kòmsi m ta di w, ou voye arete misye, epi ou fèmen misye nan prizon, non, sa se abi de pouvwa. Sa se abi de pouvwa. Ya. Sa se abi de pouvwa. Ou konn, pa kont, si se te nan rezidans ofisyèl la, oubyen se te nan vila dakèy la, ke yon bagay konsa te fèt, lè sa a te gen dwa arete Ti Claude. Ya. Ya. La nou nan yon rankont fòmèl. Ok? La se le Premier ministre qui investi de tous ses pouvoirs. Ok? Li nan yon espas solanèl, ofisyèl, fòmèl. A ce moment-là, genyen, yo ta gen dwa rele l tentative d'assassinat, e m ap pale nan sans ke si Claude kouri sou premye minis lan, wi. Ok? Men, nan yon kad prive, etsetera, non. E m sonje m te konn ap di Gasan sa. M te konn ap di Gasan sa. Gasan te konn fè sa, m te konn di Gasan w pa gen dwa fè sa. Yon gwoup nèg chita, m sonje m te di Gasan sa. Gasan, te gen yon altèkasyon ki fèt ant Gasan e Yves Lafortune. Mwen te di Gasan non. Si nou la n ap diskite, n ap echanje. Ok? Epi kounye a, vin genyen des écarts de langage. Enben, ou se komisè gouvènman, otomatikman ke se fen ou pou mete a écart de langage yo, epi ou deplase. Ou pa ka nan fè echanj avèk sitwayen an, nan écart de langage la, youn ap di lòt pawòl, etsetera. Epi apre sa, eskize m, se pa komisè gouvènman non misye ap pale la. Sa vle di ke joure k ap fèt la, e pa komisè gouvènman k ap joure avèk sitwayen an. Se de sitwayen k ap joure. Sa vle di ke otomatikman ou ret nan joure avè l, apre sa ou pa gen dwa, kòmsi m ta di w, ou monte sou baz chèf ou, ou se komisè gouvènman epi w ap fè arete misye. Non, m di gason non, pa kapab. Pa kapab. Dezole. Paske mwen, mwen te toujou la pou m ap fè la part des choses nan Break Time, hein. Anpil fwa te gen de nèg, pa egzanp, ki vini, epi gen de zeka, gen de zechanj ki fèt. Gon lè gon goumen k pete nan Break Time, e ant Daly Valet, Wyclef e plizyè lòt moun ki nan espas la. Kisa k te pase? Il se trouve que Wyclef te vini e Wyclef vini avèk yon abò yon jet prive. M sonje yon lè Wyclef rele m, li di mwen, monchè, m ap mennen ba ou yon nèg, m pa kwè w janm kwaze avèk yon moun ki gen tout mwayen sa a. M di, bon, depi w di l, mwen fè w konfyans. Epi, lè m rive nan Break Time, m pa t la non. Men Wyclef te rive avan m avèk ekip li. Lè m rive nan Break Time, menm pou m te rantre, tèlman wè gen sekirite devan an, e, men se pa fòseman pou Wyclef, Wyclef te konn avèk sekirite, men se lè Wyclef ap di m ke nèg l ap fè m fè konesans avè l lan, se Timberland. M di, waw! Misye vini avèk Timberland nan Break Time. Misye di m Timberland chita sou 8 billion dola. Sa vle di misye, asset misye se 8 milliards de dollars. Epi, misye prezante m Timberland, epi Timberland di mwen yon grenn bagay antanke owner, antanke pwopriyetè espas lan, tout sa l ap gen pou l mete lan bouch li, se mwen an pèsòn, antanke pwopriyetè dè lye ki pou ba li l. M di misye pa gen pwoblèm, donk sa vle di ke kèlke pa m te sèvè jou sa a, nan ka sa a. Piga nou met lan tèt nou paske se Timberland oubyen Wyclef, etsetera, non. Moun ki te konn vin nan Break Time konnen ke mwen menm, mwen te konn sèvi nenpòt moun. Sa vle di depi m wè yon kliyan chita, e m al bay sèvis, e m al chèche manje anndan kwizin nan, etsetera. Dakò. Epi, Timberland mande m pen, l anvi manje pen ayisyen, etsetera. M al chèche pen pou li. Aprè sa, misye bezwen manje diri, te gen diri, etsetera, pou m montre nou. Donk, te toujou gen dè anbyans trè dekontrakte. Epi yon bon lè, Wyclef vini, misye te vini abò yon jet prive. King Kino t ap jere kesyon e moun ki pou abò djèt prive a. Epi il se trouve que Wyclef di Kino non l pa enskri sou manifès la, sou lis moun ki pral monte djèt la, fòk li voye ba l kopi paspò l pou l gentan fè mete non l avèk yon lòt moun. Mwen sonje lè sa a Kino te desann nan Kinam 1, plas Sen Pyè Petyonvil, epi Kino kouri pou l al pran pyès li, piske Break Time pa t lwen. Epi, il se trouve que lè King Kino ap deplase avèk lòt moun pou l ale nan otèl Ritz Kinam 1 an, Daly Valet te gen yon Terios gri. Il se trouve que nèg yo fè yon bak, piske te plen machin devan an, nèg yo fè yon bak. Epi machin nan yon ti jan fwote machin Daly Valet. Sekirite pa nou an ki te devan an, sekirite Break Time nan, li vin enfòme ke gen yon machin, men misye pa konprann sa k ap pase a. Li vin, li panse ke se yon nèg ki vin frape machin nan epi kouri ale. Li pa konprann ke yon ijans ke moun nan al jere. Epi sekirite a vin di ke, a, gen yon Terios la, gen yon machin ki fè bak sou li, ki frape l, ki kouri ale. Lè Daly Valet verifye, l wè se machin pa l la. Epi kounye a bagay la vin fè yon pale anpil, etsetera. Epi se gade m gade m wè, chèz rale, Daly rale chèz, King, tout nèg, lòt moun rale chèz, a nèg yo ap fè yon frape, yon pale anpil, Wyclef rale chèz tou, de bagay konsa. M di mesye, atan, atan. Mesye, mesye, m antre, m di mesye, pa, omwen pa respè pou mwen. Omwen pa respè pou mwen, mesye. Pa ka fè sa. Epi, m entèvni, epi, bagay konsa. Men, m konprann ke les nerfs étaient à fleur de peau. Yo surchofe, de bagay konsa, men yo pa t bezwen rive la. Yo pa t bezwen rive la. E m eksplike yo sa. Mwen di, mesye, nou pa t bezwen rive la. Ann ta di ke machin nan frape e machin Daly. Bon, ekout, pyès nèg ki frape machin nan, jis evalye l. Ann ta di ke machin nan gon kote ki pran chòk. Nou ka just evalye sa, wi. M pa menm bezwen rele. Gon nivo machin nan frape, pa egzanp, nan bumper a. M ka evalye sa. M pa menm bezwen rele yon moun pou m fè yon fich, pou vin di èske n ap chanje bumper. Non. Sa a m konnen ke wi, bon, li pa t prevwa. Epi, just gade. Epi gon bagay ou gen dwa evalye tou. Ou wè montan an, ou di, a, bon, menm si montan an te 100 dola, 200 dola, 300 dola, ou ta gen dwa di, a, poukisa? Bon, ok, bon, sa rive, etsetera. Men, m pa nan plas tout moun, m pa ka mande nenpòt moun pou l reyaji menm jan avè m. Ok? Men se pou m montre nou ke anpil fwa gen de bagay konsa k konn rive, epi gon pèt de kontwòl, men ki te ka evite. Ki te ka evite kareman. Men yo pa, men malerezman yo pa, malerezman yo pa evite. Malerezman yo pa evite. E lè m ap di nou sa, pa egzanp, pou m retounen sou Garry Conille avèk Claude Joseph, men mesye yo pa t bezwen rive la. Ankò yon fwa mwen di nou sa, yo pa t bezwen rive la. Afè rantre lan manman yon otorite, oubyen nenpòt ki moun, se yon pwoblèm dedikasyon, gon pwoblèm de respè pou tèt ou, gon pwoblèm de respè pou moun ke w al lakay li a, e gon pwoblèm de respè pou tout moun ki nan anviwònman an. Ok? Replike a se menm jan tou. Paske, m di n sa, yo gen dwa envite m yon kote, si m wè bagay la tankou yon bagay k ap dejenere, pa egzanp, m al lakay yon zanmi m Miami. Ok? Epi depi avan, mwen di misye, a, brother, m tande w ap envite plizyè moun lakay ou, se lakay ou, m pa ka anpeche sa. Men, m t ap trè kontan ke mwen konn kiyès k ap la. Paske gen de moun, m pa anvi nan anviwònman yo. Sorry, man. Epi, m esplike misye poukisa. M di Ayisyen, nan echanj politik, youn toujou bezwen antre nan 5 mèt 50 lòt, m pa pale politik a moun nan lari, m pa fè sa. Ok? M pale politik avèk de twa zanmi m, E lè sa a, nou gen dwa, nou youn konprann lòt, nou pa oblije gen menm pwennvi, men nou ka diskite l, youn pa pral manke lòt dega paske nou pa antann nou sou menm bagay. Oke? Epi misye di m oke. Monchè, lè m rive, nou la, nou enjoy, bagay konsa, pifò nèg yo se moun ke m te konnen, gen ki te kolèj Bud, gen ki te pwomosyon avan m, etsetera. Men apre sa, bagay la vin vire nan afè de pale moun mal. A se moman la, m trè enkonfòtab. M pa lan kote y ap pale moun mal. Sa pa enterese m. Afè bagay y ap pale de, ou konprann, pale moun mal, m di non. A se moman la, mwen di zanmi an, e, monchè tande non, e, m oblije deplase wi la. E, men m pa di l se pou sa. Men m di a fò m ale, bagay konsa. Misye di, o, granm maten sa, monchè, okontrè, monchè, bagay n ap byen enjoy la. Misye pa konprann, paske m enkonfòtab mwen menm. M enkonfòtab. M di non monchè, m di a monchè kite n pran yon ti tan, paske m konnen kote pou misye al depoze m nan, l a pral pran yon bon ti tan, letan pou misye ale, letan pou l tounen. M di non monchè, bon jodi a monchè n pa bezwen bagay konsa monchè. Yon Uber monchè, m just fè yon Uber vini, oke. Yon Uber vini, li pran m epi l al depoze m. M rezoud pwoblèm nan. Sa di gen de anbyans ki pa pou mwen. Tout lòt bagay ki ka pase, se aprè m a vin konnen yo paske m p ap la. Depi m wè l pral dejenere, si m konnen ke se pa de, paske gen de moun ki ap fè yon bagay, se espre l fè wi pou l pwovoke w. Li fè espre l lanse de bagay pou w ka reponn li, epi pou l rantre lan 5 mèt 50 ou. Dèyè sa l te ye wi. Men dezyèmman, sa k di w p ap pran lan konplo tou? Ou gen dwa pran lan konplo. Ou gen dwa pran lan konplo san w pa konnen. Ya. Gen dwa gen yon nèg ki fè espre, li di, a monchè, ban m envite tèl moun non. Ban m ba w egzanp. W ap fè yon aktivite, w ap fè yon fèt lakay ou. Ou envite de moun. Men gen de moun san edikasyon ki vini avèk lòt moun kareman san ke ou menm, se pa ou ki envite yo, dezyèmman ou pa konn moun yo. Men se yon pwoblèm dedikasyon li ye. Si w envite m lakay ou, si m ap vini avèk yon moun ki se yon zanmi paske se li ki ban m yon ride, se li menm ki ap kondwi m pa egzanp, ann di m al Miami, epi yon nèg envite m, epi a, mwen di w a, bwòdè, gen 3 opsyon. Se swa m vini avèk Kevin pitit mwen, se swa m vini avèk Ronald zanmi m, se swa m vini avèk Junior Rigolo. Oke? Èske sa p ap deranje? A monchè Valery, monchè, kòman sa monchè? Paske m oblije di w sa. Se pa, m pa ka nèk rete m debake epi se gade w gade w wè mwen gen yon moun, mwen gen 2 moun ki akonpanye m. Ann di se te yon bagay ou t ap fè pa egzanp, yon dine epi se te a tab, ou te prevwa w ap resevwa 12 moun, ou mete 12 kouvè. Epi m vini avèk 2 moun? Kote w pral mete yo chita? Paske se sa wi pou nou konprann kòm edikasyon ki fè ke anpil nan nou, dèfwa nou estime ke moun sa gen move jan. Non, li gen prensip. Se pa move jan li gen. Li gen prensip. Oubyen, a, nèg sa toujou ap konplike bagay. Se pa konplike, se yon kesyon d'edikasyon e de savoir vivre ke li ye. Ok? Mwen menm mwen di ke depi yon moun jis pran telefòn li, li rele m, mwen di l pa oditè m. Mwen fini ak sa, ou nan.